Men pou ki rezon ki fè yo di Ayiti se pa yon peyi k ap avanse. Nou di w bonswa, bonjou selon lè w ap gade videyo a, byenvini sou Mon Opinion. Se pa yon bagay ki nouvo l ye, se pa yon bagay w ap tande pou premye fwa, Ayiti se pa yon peyi k ap avanse, Ayiti se yon peyi k ap fè bak. Men pou ki rezon ki fè Ayiti p ap avanse? Pou ki rezon ki fè yo di Ayiti se yon peyi k ap fè bak? Nan videyo sa a nou pral touche kèk pwen pou ou ki montre ke poukisa Ayiti se pa yon peyi k ap avanse, poukisa Ayiti se yon peyi k ap fè bak. Nou konnen gen anpil bèl konsèp ekonomik ki di kilè yon peyi ap avanse, kilè tou yon peyi p ap avanse. Men jounen jodi a nou pa pral chita sou konsèp sa yo, nou pral chita sou yon bagay ki pi pratik. Nou pral chita sou eksperyans ke tout moun ki an Ayiti ap viv au jour le jour. Poutèt sa, nou pral touche yon ekip pwen ki pral montre ke an reyalite Ayiti se pa yon peyi k ap avanse. De se fè, meyè fason pou nou pwouve sa, nou pral eseye fè yon konparezon ant Ayiti 10 ans de cela avèk jounen jodi a. Ayiti 10 ans de cela, nan pwen sa yo, ki diferans ki genyen avèk Ayiti jounen jodi a? Èske gen amelyorasyon? Èske gen chanjman? Ki valè bagay ki chanje? Ki valè bagay ki te la tou men ki pa la ankò? San nou pa pale anpil, nou pral kòmanse avèk pwen ki fè ke nou di ke Ayiti p ap avanse. Pwen nimewo 1, kesyon wout. Kesyon wout an Ayiti, pou tout moun, se yon kastèt chinwa. Dè ke ou gen pou w pran wout Ayiti, sòti nan yon pwen pou w ale nan yon lòt, se yon pwoblèm total kapital. Poukisa? Paske popilasyon ayisyèn nan, l ap grandi, anpil machin ap antre an Ayiti, tandiske wout Ayiti yo rete menm jan. Lè nou pale de wout rete menm jan, nou pa pale de yon wout ki te la epi yon nèg vini, li pase yon 2 kouch asfat sou li, oubyen li mete kèk grenn adoken sou li, epi li di li fè wout. Non, n ap pale de èske wout sa yo, yo elaji. Konbyen wout an Ayiti ke nou te konnen ki te 2 vwa, epi li pase a 4 vwa, li pase avèk 6 vwa? Men poukisa jounen jodi a, menm wout sa yo ki te fèt pou te desèvi yon kantite moun X, se menm wout sa ki ap desèvi yon kantite de moun ki 3 fwa, 4 fwa lavalè moun sa yo. E avèk plis machin, plis motosiklèt, se yon pwoblèm total. De se fè, èske nou ka di ke nan kesyon wout an Ayiti, èske nou fè yon pwogrè kèlkonk? Èske wout yo vin pi gwo? Èske tou gen kote ki pa t gen wout epi yo pèse wout? Nou p ap pale de pase bouldozè nan yon wout ki te la, nan yon ti wout an tè bati, epi non, n ap pale èske gen kote ki pa t gen wout ditou, epi Leta deside n ap fè yon wout la, pral desèvi yon lòt kouch moun ki pral desèvi yon lòt zòn. Konbyen fwa sa rive? De se fè, si bagay sa yo nou pa wè yo rive ase souvan, nou ka di ke nan kesyon wout, pa gen pwogrè ki fèt. E si pa gen pwogrè ki fèt nan yon peyi nan kesyon wout, mwen ka di w ke ka peyi sa, li grav. Paske wout, se youn nan bagay ki trè trè enpòtan nan devlopman yon peyi. An nou di ke gen de kote an Ayiti ki pwodui anpil bannann, men si bannann sa li pa gen wout pou l rive kote pou l rive pou moun achte l, bannann sa pa ap sèvi anyen. Sitou tèlman pa gen wout, machin pote bannann sa pou yon kantite de kòb ki egzajere, sa fè tou bannann sa li vin pa itil mèt bannann sa anyen. De se fè, si pa gen wout nan yon peyi, pou peyi a ka kominike chak branch nan peyi a, chak kote ka bay lòt kote sa ke li bezwen, epi pa gen echanj sa, monchè, ekonomi peyi sa, li p ap janm ka avanse e l ap toujou rete yon peyi k ap fè bak. Dezyèm pwen nou pral manyen se kesyon elektrisite, kouran. Ki pwogrè nou fè nan kesyon kouran? 10 ans de cela, kòman kouran nou te ye, jounen jodi a, kòman kouran nou ye an Ayiti? Èske nou ogmante kantite d'heures d'électricité ke nou te konn bay la? Èske kounye a moun yo jwenn plis kouran? Èske santral elektrik nou yo, yo vin pi pèfòman? Èske santral elektrik nou yo, nou ogmante kapasite yo? Nan ka sa, èske nou ka di genyen yon avans ki fèt nan kesyon elektrisite an Ayiti? Mwen sèlman ap poze kesyon, mwen p ap bay repons. Si w twouve ke gen avans ki fèt, si w twouve ke nou avanse, tanpri di m rezon ki fè nou avanse anba videyo sa. Si w twouve ke nou pa avanse tou, ou ka toujou bay avi w anba videyo sa. Epi n ap pase nan pwen nimewo 3. Pwen nimewo 3 se kesyon sante. Ki avans nou fè nan kesyon sante an Ayiti? Èske kesyon sante a nou rezoud yon seri de pwoblèm ki te genyen 10 ans de cela anndan peyi a? Èske genyen lòt sant de sante ki fèt sou sa ki la deja yo? Èske nou asire nou ke sa ki la deja yo, y ap fonksyone byen? Èske sa k te la deja yo, nou mete tout sa yo te manke? Èske anplwaye sa yo, yo touche byen? Èske sistèm nan ap fonksyone pi byen ke jan li te ye 10 ans de cela? Ki pwogrè nou fè nan kesyon sante an Ayiti? Kòman lopital jeneral ye? Ki valè lopital nou fè an plis? Paske yon peyi tankou Ayiti, ki genyen tout depatman sa yo, mwen pa ta sipoze ke genyen yon sèl lopital jeneral pou tout peyi a jiskaprezan. Tandiske gen le gran Sud, le gran Nò, tout lòt zòn sa yo ki yo chak ta sipoze genyen plizyè gran lopital ladan yo. Konbyen lòt gwo lopital leta ki genyen pou desèvi popilasyon an avèk tout diyite, kòrèkteman, jan sa dwe ye selon tout estanda? Èske nou fè pwogrè nan kesyon sante an Ayiti? Èske jan sa te ye 10 ans de cela, èske li amelyore? Èske li vin pi mal? Èske li rete menm jan an? Nou p ap rete sou kesyon sante a, ann nou pase nan kesyon edikasyon, ki se pwen nimewo 4. Kesyon edikasyon, tout moun konnen edikasyon nan yon peyi tèlman enpòtan paske si jenès, timoun ki la yo, yo pa edike, ebyen fiti peyi sa a, li nan dlo. Li nan dlo. De ce fait, ki avans, ki pwogrè nou fè nan kesyon edikasyon an Ayiti? Èske kesyon yon grenn lise pou chak vil la, èske li rezoud? Konbyen lise nou konstwi an plis? Mwen p ap pale de yon lise ki te la, ki te an movèz eta, epi yon nèg vini, li pase yon de kouch penti a lo, epi li vin inogire. Mwen ap pale de konstwi lise ki pa t la, al chèche yon teren ki pa t gen anyen ladan l, yon teren vid, epi Leta vini, epi yo konstwi yon lise tou nèf. Ban m konbyen lise nou fè an plis pandan 10 dènyè ane sa yo. Mwen pa pale de lise 12 janvye te kraze, nou rekonstwi. Nou rekonstwi, nou pa konstwi. Nou renove, nou pa konstwi. Nou reyamenaje, nou pa konstwi. Mwen ap pale de konstwi. Konbyen lise ki pa t la deja ke nou konstwi? Konbyen lekòl nasyonal ke nou konstwi? Se etablisman sa yo k ap asire leta, menm si yon timoun li pa gen kòb, menm si paran l pa gen kòb, timoun sa li ka al lekòl. Menm si paran l pa gen mwayen, timoun sa li ka al lekòl, paske leta mete lekòl pou li. Sa se yon dwa fondamantal. Lè moun nan li grandi nan yon peyi, pa gen mwayen pou l edike, ou vyole yon dwa pou li, se yon bagay tèt chaje. De ce fait, nan kesyon edikasyon, èske nou rezoud pwoblèm sa yo? Ann kite kesyon lise a e kesyon lekòl pwofesyonèl. Paske nan yon peyi, si pa gen teknisyen, ou pa ka genyen bon bagay ki fèt. Jounen jodi a, Ayiti gen yon pwoblèm teknisyen ki vrèman, vrèman grav. Nou pa gen teknisyen nan anyen. Tout moun nou genyen se moun ki aprann nan men yon moun. De twa grenn moun ki al lekòl yo, yo tèlman minim e kòmsi pa t gen moun ki t al lekòl pou anyen menm. De ce fait, èske Leta, 10 dènye ane sa yo, aranje l pou l rezoud pwoblèm sa yo? Èske kounye a genyen lekòl pwofesyonèl nan tout rak kwen, pou tout timoun? Nan lòt peyi, m te ka di ki nan menm nivo peyi a avè nou, m p ap pale de gwo peyi tankou Lèzetazini, men m ap pale de seri de peyi tankou La Repiblik Dominikèn, ki pa kamarad nou, men nou te ka di ke nou ta dwe menm nou menm nan, nenpòt timoun ki fini lekòl ka pa deside antre nan inivèsite, men li al pran bagay teknik. Bagay teknik sa, li ap defann li avè l pandan ke li pral nan inivèsite. De ce fait, paran l gen dwa pa gen mwayen pou l kenbe l pou inivèsite, men l al etidye yon bagay teknik ki pral pèmèt ke l travay epi pou l peye inivèsite. De ce fait, èske Leta travay pandan 10 dènyè ane sa yo pou nou ka gen plis lekòl pwofesyonèl? Pandan 10 an, konbyen nou konstwi an plis? Pandan 10 an, nou pa t ap ka gentan fè pou tout moun, pou tout yon peyi, paske si nou pa t genyen ase deja, 10 an se peu de temps, men konbyen nou fè pandan 10 an an? E UEH, kòman UEH ap mache? Èske UEH pi bon ke jan l te ye a? Èske UEH kounye a ap travay nòmalman? Èske tou jounen jodi a UEH ogmante kapasite pou l pran moun? Paske se yon bèl blag li ye pou w tande yon peyi tankou Ayiti genyen UEH epi an medsin sèlman y ap pran 300 moun, 350, konbyen yo konn pran? Epi nan tout lòt branch yo, prèske yon bagay similè. Epi rès timoun sa yo, kisa yo sipoze fè? Met dèyè yon kote yo chita? Jounen jodi a, èske nou aranje nou pou nou rezoud pwoblèm sa? Èske pwoblèm sa li omwen li amelyore, menm yon ti kras pi bon ke jan l te ye a? 10 an se yon deseni, an 10 an, anpil bagay ka pase. Kisa ki ajoute nan kesyon edikasyon an Ayiti? Èske edikasyon toujou rete yon liks? Èske Leta panse sou sa? Ki pwogrè nou fè an 10 an? Men, ann nou wè yon lòt pwen. Ann nou wè kesyon sèvis Leta. Sèvis Leta ap bay popilasyon an nan yon seri de enstitisyon Leta genyen, tankou DGI, Achiv Nasyonal, Imigrasyon. imigrasyon. Èske genyen pwogrè ki fèt nan bagay sa yo? Èske pou yon moun fè paspò jounen jodi a pi fasil ke l te gen 10 ans de cela? Èske mwen pa bezwen pase pa yon raketè ankò, ni pa yon ajans pou m bay leta kòb, pou leta ban m yon sèvis ke li dwe m, paske se sèl li menm ki plase pou ban m paspò, pa genyen enstitisyon prive ki plase pou ban m paspò. Si m bezwen yon paspò, obligatwaman se leta ki pou ban mwen l. Yon ekstrè dachiv. Èske se toujou menm kas tèt chinwa m konnen an? Epi alafen, yo ba w ekstrè dachiv, ou tande li pa bon. Oubyen ou gen pou pase nan 5 lòt enstitisyon avè l anvan li valab pou ou ale pou fè nenpòt lòt bagay avè l. Fòk ou pase nan pakè, fòk ou pase nan lajistis, fòk ou pase nan afè etranjè. Tandiske se menm leta, yon ekstrè dachiv sòti, se yon ekstrè dachiv leta ban mwen, ta sipoze genyen tout bagay sa yo tou fèt ladan l. E tou fèt, poukisa m oblije se mwen k al fè tout wout sa yo, depanse lajan, depanse tan, resous, eksetera. Èske jounen jodi a nou fè pwogrè an se sans? Èske nou avanse? Kisa ki diferan? Li pi fasil ke jan l te ye 10 ans de cela? Li pi fasil? Ann wè yon dènye pwen. Kesyon satisfaksyon pèsonèl. Èske tout Ayisyen jounen jodi a, ou menm ki se Ayisyen, èske w santi w satisfè de jan w ap viv nan peyi a? Èske w satisfè de peyi a? Èske ou pa santi nesesite pou w kite Ayiti pou w al viv yon lòt kote? Èske w santi ke avni w garanti pandan w Ayiti? Èske w santi ke genyen fason pou sòti, gen fason pou vini yon bagay san w pa oblije kite Ayiti oubyen w pa fè move bagay, oubyen w pa oblije ap mache dèyè yon nèg? Èske w santi ke gen fason pou ou menm ou sòti avèk pwòp tèt pa w, nòmalman jan l ta sipoze ye? Èske w satisfè antanke moun de jan peyi w ap trete w? De jan w ye nan peyi w, èske w santi w alèz? Èske w santi w byen? Kesyon sa yo, nou mèt pran nòt, gade, analize chak grenn kesyon sa yo, youn aprè lòt. Chak pwen sa yo, youn aprè lòt. Analize yo, epi n ap wè èske nou avanse, èske nou kanpe an plas, oubyen èske nou fè bak antanke peyi. Nou swete w pase yon bòn joune oubyen yon bòn nwit. Nou di w se te mon opinyon, epi nou di w babay, n ap tounen yon lòt lè.